Byenveni nan Sitwayen Ayiti Demen. Jodi a, ann nou gade ansanm kisa konstitisyon an ye. Ann kòmanse tou dwa. Èske w konn ki lwa ki pi enpòtan anndan yon peyi? Ebyen wi, se konstitisyon an, se dokiman legal ki chita anlè tout lòt yo. Anfèt, fason ki pi senp pou w wè la, se manman lwa peyi a. Oke, men kisa sa vle di egzakteman manman lwa? Ann gade wòl li. Premye bagay la, se li ki òganize Leta a. Li di kijan tout enstitisyon yo dwe mache. Apre sa, li fikse tout gwo règ jwèt la pou moun k ap dirije yo. Epi tou, se sou li menm tout lòt lwa yo bati. Pa gen lwa ki ka kontredi l. Bon, pou nou ka konprann sa pi klè, ann pran yon ti egzanp byen senp. Imajine peyi a tankou se te yon kay. Yon kay ki fèt pou l solid, pa vre? Ebyen, konstitisyon an, se fondasyon kay sa a. Se li menm ki tout baz la. Paske san yon fondasyon ki djanm, ou konnen sa k ap rive, kay la p ap ka kanpe. Alò, ann nou rezime rapid. Li se manman lwa, li òganize, li fikse règ, li se fondasyon an. Sa vle di, pou nou fini, konstitisyon se vrèman poto mitan ki kenbe tout peyi a.